devlope nan peyi Dayiti aktyèlman la ki mande denonse. Men anplis aktyèlman la, anndan katye popilè yo, gon seri de gwoup bandi paramilitè k ap teworize, k ap reprime popilasyon o zye de lapolis, o zye de leta. Kòm nou konnen ke leta, lè nou pale de leta, nou pa di lapolis sèlman, paske gen yon konsèy siperyè de lapolis, CSCP, ki gen, eskizemwa, ki genyen premye minis lan kòm prezidan, li genyen minis lajistis la kòm vis prezidan, li gen sekretè deta de la sante epi li gen direktè jeneral lapolis la. Konsèy sa se yon konsèy siperyè de lapolis ki gen kòm responsablite pou defini plan pou l defini sa rele ki politik piblik ke gouvèneman genyen an matyè de sekirite de la popilasyon. Ou pral wè leta inegzistan. Non plis bandi yo anonse te gen yon bandi ki bagay sa gaye nan tout rezo medya yo. M pa konn si se Vlaw oubyen kòman misye rele. Misye di m ap debake, m pral ba w pwoblèm, m pral ba w pwoblèm, se pwoblèm w ap chèche. M ap tiye 100 moun. E lè m rive sou 90, m p ap kanpe. Efektivman, misye anonse vizit li, misye debake. Sa vle di ke leta pa egziste. W ap teworize yon popilasyon sivil e gen de moun ki inosan ki mouri. Politikman, kòman m konprann kesyon an? O prim abò, tout nèg ki gen yon jenerasyon ki pa konnen sa m ap pale a, men tout moun ki nan laj 40 a 50 an konnen de sa m ap pale a la. Te gen yon fenomèn ki t ap devlope nan peyi Dayiti apati de ane 88, 89. Te gen yon fenomèn zenglendo ki t ap kase kay moun, ki t ap vòlè moun nan peyi Dayiti. Pa konsekan, gen yon apèl ki te lanse. Yo te mete kanpe nan peyi Dayiti sa k rele komite katye. Se pa komite katye non, brigad vijilans. E lè yo te mete brigad vijilans sa yo kanpe, se pou te bare zenglendo. Paske te gen zenglendo ki te gaye nèt nan peyi Dayiti. Ou pral wè nan chak katye gen brigad vijilans, brigad vijilans sa te fè pa relèv. Gen nèg ki pran de setè pou dizè diswa, gen nèg ki pran dizè pou minwi. Toutotou te gen woulman ki te fèt nan tout nwit lan pou veye zenglendo. Efektivman ou te kwape zenglendo. Paske te gen yon chante ki te rete, Bare zenglendo, arete zenglendo, bare zenglendo, arete. Sa vle di te gen yon fenomèn konsa kont zenglendo nan peyi a. E ou pral wè, komite katye sa yo pral devlope, brigad vijilans sa yo pral devlope an komite katye. E komite katye sa yo pral bay nesans a dè òganizasyon popilè ki pral defann enterè espesifik nasyon. E ou pral wè yo te pozitif. E jounen jodi a la, gon seri de yo ranplase òganizasyon ki t ap defann enterè espesifik popilasyon an pa dè òganizasyon bandi paramilitè ki lye a pouvwa politik la, ki lye a dè lidè politik. E mesye sa yo, ou pa ka fè anyen nan katye popilè yo pou pa ba yo kòb. Se le lumpen pwoletarya. E lè n ap pale de lumpen pwoletarya, se yon tèm sosyolojik. E politik tou, poukisa nou di politik? Se de moun ki pa gen pati politik, se de moun ki pa gen pouvwa politik. Kèlkeswa moun ki pase nan pouvwa politik la itilize yo. Lavalas itilize yo, Tèt Kale itilize yo, Nèg Lespwa yo itilize yo. Se de gwoup bandi. A chak fwa, e se chak fwa pral gen eleksyon, se yo k kanpe avèk zam. Si moun ale sou rezo medya w ap wè yon seri de T 45, M 60, gwo zam long ke nèg yo gen nan men yo. Nan kad sa a, nèg sa yo lye pa pouvwa politik la. E enperyalis entènasyonal la pa gen pwoblèm avèk li. Nan kad pwosesis pou detri Leta ayisyen o pwennvi fizik, pou detri sosyete a o pwennvi fizik, ou pral wè ke yo mete yon seri de gwoup bandi pou teworize popilasyon an e pou anpeche yon altènativ popilè pwogresis nasyonal pran nesans anndan peyi a. Pouvwa pa gen pwoblèm avèk sa k ap fèt la. Boujwazi a pa gen pwoblèm avèk. Enperyalis la pa gen pwoblèm avèk yo paske se de nèg ki san konsyans patriyotik, ki san konsyans nasyonalis, se yon seri de moun ki kont popilasyon an. Byen ke Ayiti, lè n ap gade Ayiti, Ayiti tout moun demisyone. Chak ale Brezil, chak ale Chili, chak ale toupatou. La jenès ayisyèn demisyone. Pa gon revèy. Aktyèlman Ayiti, se moun k ap di betiz ki gen odyans nan sosyete a. Limoralite atenn apoje l. Men sa pa etone m mwen menm kòm moun ki konnen listwa. Nan istwa vi yon pèp toujou gon seri de tèm ki atenn apoje yo. E fò yon moun pa met an tèt, peryòd ke n ap viv la la se peryòd ki pi difisil nan istwa nou antanke Ayisyen. E peryòd esklavaj, lè nou te gen chenn nan pye nou, nou te kase chenn esklavaj. Lè nou te batay kont diktati. Pa met an tèt moman sa se moman ki pi difisil. Li difisil se vre! Paske sitiyasyon sosyo-ekonomik mas yo difisil, grangou, mizè nwa. Men m panse ke si w desann Ayiti aktyèlman la, se pa yon atant de yon altènativ sèlman k genyen non. Gon ijans menm pou gon altènativ ekonomik, politik pou sove peyi Dayiti. Nou menm se nan dimansyon sa, se nan dinamik sa ke nou ye. Fò moun yo pa met an tèt ke nou se de moun k ap pale nan radyo sèlman. Wi, n ap fè refleksyon kritik pa rapò a pwoblematik k ap travèse peyi Dayiti, men nan larechèch yon altènativ pwogresis. Popilè, lè nou di popilè, se pa pou òganizasyon popilè. Se pa pou katye popilè. Lè nou di popilè, omwen kote gen 60 pousan nan popilasyon ki bay adezyon a yon altènativ. Paske dènye eleksyon ki sot fèt la la, se 20 a 22 pousan de moun ki patisipe. Gen 80 pousan nan popilasyon an k ap gade. Moun sa yo an atant de yon altènativ. Si w mande m pozisyon m pa rapò a opozisyon an, opozisyon an divize, yo pa koyeran, yo pa gen lidèchip, yo pa enspire konfyans popilasyon an. Se pa opozisyon an èlmenm ki pwoblèm non, paske pouvwa tou ap egzekite yon pwojè antipopilè ki pa nan enterè popilasyon an. Se pa opozisyon an èlmenm ki pwoblèm, se lidèchip, moun ki nan direksyon opozisyon an, yo pa aspire konfyans. Nesesite yon lòt lidèchip, yon lòt altènativ dan lopozisyon pou batay kont moun k ap aplike yon pwojè antipopilè. Bidjè a pa bon pou popilè. Yo ap aplike yon karavàn, karavàn nan pa chita sou pyès teyori ekonomik. Li pa lan bidjè a tou. Se yon vyolasyon de bidjè a, paske aktyèlman la, gon defisi bidjetè, daprè gouvènè Bank Santral la, de 10 milya goud. Men daprè yon seri de ekonomis, de ekonomis tankou Fritz Pierre, de ekonomis tankou Camille Chalmeix, yo di w pou pi piti nou gon yon defisi bidjetè prè de 16 a 20 milya de goud. Ki koz ki fè gen defisi bidjetè a? Se paske gen sa rele depans eksesiv de leta. Kòm mo a se yon mo ki trè wo, sa vle di ke depans k ap fèt yo, yo pa t nan, yo pa fè pati de bidjè a. Karavàn nan pa egzanp. Nan kad sa a, gon vyolasyon de bidjè a, gon vyolasyon ekonomik de peyi a. Karavàn nan pa fè pati de bidjè peyi a. Isi sèlman pa fè pati de bidjè peyi a, nèg yo fin achte yon bann traktè anndan peyi a, aktyèlman la yo tout kanpe pou gaz. Comment voulez-vous? Ou fin depanse dè e dè milyon de dola pou achte yon bann materyèl swadizan agrikòl, kounye a la, prenons egzanp ou depanse 300 milya de goud, kounye a la, pou 10,000 goud gaz, ou pa ka mete gaz pou 10,000 goud, pou 100,000 goud. Sa se la demagoji. Sa vle di, nou pa gen pwojè ekonomik, nou pa gen plan ekonomik, nou se de moun k ap aji de fason konjonktirèl, nou p ap aji de fason striktirèl. Si n ap aji de fason striktirèl, fò nou gen yon pwogram ekonomik, fò nou gen yon pwojè ekonomik pou la nasyon. Bon, fò moun yo wè ke pandan m ap pale la, m ap pale avèk anpil emosyon. M ap San Desalin nan lan venn mwen. E ke n ap eskize m si m pale konsa, paske gen anpil moun k ap gade m sou Facebook. M ap salye tout moun ki branche, Majistra Wawa, Sugar Pop, e tout moun pataje l, share l pou mwen mesye, pataje show a pou anpil moun gen aksè pou gade refleksyon k ap fèt yo la, se de refleksyon kritik, e kote m degaje yon santiman patriyotik, yon santiman nasyonalis nan refleksyon yo, paske nou menm antanke moun ki leve Ayiti, ki fèt Ayiti, ki fè sizyèm a la filo, nan lise Fimen, ki fè inivèsite leta, ki pase anndan pouvwa politik peyi a, kòm majistra kominal, nou se Ayi, nou se, m se 1000, m pa konnen, m plis ke 100% ayisyen, m depase Ayiti. Ayiti m pote sa nan kè m. E sa fè mwen menm, madanm mwen toujou ap mande m poukisa m kè pou Ayiti pou sa. E sa fè nou menm nou klè fòk nou batay. Nou panse ke listwa pa ka chanje san pa gen yon dinamik de lit. Nan kad sa a, n ap eseye pran poz e pou nou tounen ankò. Se te zanmi pa nou Abel Moïse, nou oblije fini show a daprè sa operatè a te di. Nou ba moun yo randevou a la pwochèn, pa bliye ke se Vizyon Pwogresis ki te ap reflechi sou pa rapò a pwoblematik politik k ap travèse peyi Dayiti. Nou mande tout moun k ap gade sou Facebook yo la, pataje show a pou nou, pou tout moun ka gen aksè. Nou bay tout moun randevou pou yon show konsa a la 8 è. Se te zanmi pa nou, Abel Moïse de Vision Progressiste. E vrèman, nou santi ke, bon, piske nou te gen yon lè nou te kòmanse, gen yon lè pou nou fini tou, nou regrèt ke, ebyen, n ap pran konje oprè de yo menm, piske lè a deja rive, nou pral fè pas la avèk frè Altenò e Trazilyen, e pou yon cho, e n ap pote medikaman ki geri nou. Donk, pou mwen menm, Jean Ilan, n a kontre.